Zanmi m, yon lòt fwa ankò, se Visceral Haiti ki rantre lakay ou avèk sèlman James Eliscar ki se host ou nan Visceral Haiti. Nou vin pale avè w apremidi a sou yon lòt bagay ki ap fè aktyalite pou kounye a, ki se viris kowona. Ankò, se James Eliscar ki antre lakay ou, Visceral Haiti, e pa bliye, abòne w a chèn sa, si gen kesyon, si gen sijesyon, si gen kòmantè, fè nou konnen. Ankò, kowona, se yon bagay ki ap fè buzz, e se yon bagay ki aktyèlman la k ap sikile nan lemonn, e li prèske enposib pou ta di gen yon kwen, gen yon peyi nan lemonn ki pa touche, e dirèkteman ou endirèkteman avèk viris sa. Nou pa pral pale w de kisa viris sa ye, kisa l fè, donk sa se pa djòb pa nou, nou pa doktè, se pa domèn pa nou. Men nou pral pale, nou pral fè yon seri de refleksyon ansanm avè w pou wè viris sa ki sa l ka fè nan ekonomi mondyal la, kijan li gen kapasite pou li li menm bay yon kou ki petèt ki ka pi fò, e nou panse deja l toujou pi, li deja pral montre ke l ap pi fò pase sa nou te pran nan 2006 a 2008, e lè ekonomi mondyal la te vrèman an bès. Donk, jounen jodi a, n ap gade Etazini, e se la nou menm nou ye, e potansyalite pou ekonomi peyi sa a, sèlman pou li voye sa nou ka rele economic wave, pou l frape, vag ekonomik sa yo pou l frape lòt peyi, li vrèman anpil. Anpil lòt mache mondyal yo envesti nan ekonomi sa. Konsa, si ekonomi sa ta tank, si ekonomi sa ta kolaps, si ekonomi sa ta kraze, nou ka sèlman imajine ki konsekans ekonomik ke sa pral genyen pou lemonn. E deja, avèk viris sa ki deja voye anpil panik sou bous entènasyonal la, sou bous bò isi a, pa bò isit, e sa nou menm nou ka rele stock market la, e pa bò isit, li vrèman anpil. Viris sa, e kòm nou te di deja, potansyalite yo vrèman enòm. Men, youn nan bagay ki pi grav avèk viris la, se pa, alò pou ekonomi mondyal la, se pa vrèman se kantite moun ki pran l e tou sa, se plis nan domaj ke l mete yo. E li vin fè nou wè yon lòt bagay. Pa egzanp, sa gen kèlke deseni, ekonomi mondyal la avèk kesyon globalizasyon an, li chanje. Donk, ekonomi gwo peyi yo, yo fokis sou kesyon sèvis, swa sèvis finansye oubyen sèvis pwofesyonèl e lòt bagay. Kesyon pwodiksyon an, yo fè yon retrè sou li e yo kite pwodiksyon mondyal la a chèn de pwodiksyon an a yon lòt peyi. E peyi sa a, li te Lachin. Donk, Lachin li menm, li pwodui tout kalte bagay, soti nenpòt sa ou ta panse a pou rive yon lòt bagay. E li nan tout domèn. E avèk viris sa a ki vin frape a, li vin voye, li vin mete tout moun an alèt, li vin fè ekonomis yo, lòt peyi, gwo peyi yo kòmanse wè tou, ey, sa a kòmanse yon pwoblèm avèk kesyon tout faktori, faktori lemonn antye, se Lachin li chita, paske si sa rive, lè yo fèmen peyi yo, oubyen swa Lachin fèmen peyi pa l, oubyen fèmen fwontyè avèk Lachin, ekonomi pa yo ap afekte, paske yo menm sa yo bezwen kòm matyè esansyèl, yo p ap ka jwenn li, paske faktori yo se nan lòt peyi ke sa chita. Sa a se premye bagay. E m panse avèk sa, yon ti refleksyon tou piti, m panse ke avèk sa, petèt, nou ka vin tounen nan yon lòt peryòd mondyal kote y ap fè yon retour d'âge, kote yo pral mete anpil pwodiksyon pou gwo peyi sa yo, yo pral kenbe sa k rele core production. Yo pral kenbe omwen yon minimòm de pwodiksyon lakay yo, pou si sa ta rive yon lòt fwa ankò, paske, ann antann nou, se pa pi bon jou ke n ap gade nan lemonn, se pi move jou, donk, que l'on veuille ou non. Donk, pa jodi a, pa demen, pa bliye, sa se te pase an 2003, ou vin jwenn MERS, e nan lòt peryòd ankò, antre 2009 e lòt kote. Pwodiksyon mondyal la kòmanse vrèman, vrèman afekte avèk kesyon maladi sa yo, viris sa yo k ap plede ponpe esi e la. Donk, avèk sa, nou ka panse ke nan jou k ap vini yo, ka gen lòt ki ka vini. E si gen lòt ki vini, fwa sa a pou nou ka prepare. Donk, nan ti refleksyon ke nou menm n ap gade, nan n ap fè, se ke pral gen yon minimòm de pwodiksyon k ap retounen nan yon seri de gwo peyi sa yo, pou omwen yo menm, yo ka gen yon kontwòl de bagay sa. E sa tou pral chanje, pral voye yon vag chanjman tou nan ekonomi mondyal la. Se kounye a Lachin p ap pwodui tout bagay de A a Z, pral gen yon minimòm ki pral pwodui. Èske sa pral voye yon relansman, yon ralantisman nan ekonomi chinwa a? Oubyen èske sa pral yon jan chanje mòd de pwodiksyon nan peyi kote ki pral vin pran yo kounye a la? Oubyen tou èske se yon lòt kote yo pral gade? Petèt nou ka tounen vè Amerik Latin ki gen plizoumwen salè la pa twò wo, donk avèk to sa yo yo konsiderableman yo ka aksepte l. Donk, èske sa pral vle di ke kounye a li p ap Lachin, oubyen yon pati pral Lachin, oubyen yon lòt pati pral un peu partout nan Azi a, epi rès la pral nan Amerik Latin, ladan l, ou ka jwenn anpil ladan, anpil ladan tou ka vin Meksiko. Donk, sa se yon lòt bagay ki pase. Men sa n konnen se ke apre sa fin pase, apre vag sa fin pase, paske fòk li pase, apre fin pase, donk, ekonomi mondyal la pral pran yon lòt direksyon, li p ap menm jan ankò pou ke tout bagay fokis nan yon sèl peyi, pou ke chèn de pwodiksyon an rete sèlman nan yon sèl peyi. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay de panik ke sa voye a nan bous la, nan stock market la. Panik sa, e tout moun ap retire lajan, y ap retire envestisman ke yo te genyen, y ap eseye cash out pou ke pa pèdi tout. Paske si w gade, market la vrèman dekapitalize, e yon sèl sektè, se sektè information technology, IT. Sektè sa sèlman, dapre CB Insights, li pèdi depi lè sa a vrèman nou kòmanse panse sou sa nan fen janvye, rive apati de mas, e 2 semèn ki sot pase yo, mache sa a sèlman, sektè sa a sèlman, nan information technology, yo pèdi 460 billion. 460 billion, se 460 milya de dola ke yo pèdi, yo dekapitalize. Ann di, sa sèlman pou yon sèl sektè. Ann pran kounye a sektè sèvis finansye. Ann pran lòt sektè tankou sektè bankye, e sektè bankè la. Ann pran ankò sektè famasetik, sektè healthcare. E si tout chif sa yo ta prèske konparab, dènyèman, apati de semèn dènyè, yo di ke mache a nou pèdi anviwon 1 trillion. 1 trillion, m panse ke 1 trilyon sa, m pa panse se sa sèlman ke nou pèdi. M panse ke panik lan tèlman wo, e yo vle yon sans kalme, kite moun, tout tèt moun frèt. Donk, chif sa, se yon chif, m ta di ki vrèman konsèvatif ke yo mete deyò. Men m panse si n ta gade sou sèlman sèl sektè sa ke m sot di la, information technology, nan lajan ke nou pèdi, deja soti pou 2 mwa ki sot pase yo la. M panse ke nou pèdi, si n pèdi nan menm nivo a, nan ann di tout major sektè yo, nan tout sektè majè yo, lajan ke nou menm nou pèdi a nivo global, li pi wo. Sa se sa. Panik sa a ankò kreye yon lòt bagay. Semèn pase a, prezidans amerikèn, yo mete ansanm avèk Federal Reserve, donk yo deklare ke enterè a li zewo. Enterè a zewo, li ka sanble bèl. Se yon bon bagay, nan sans ke pou yo ka mete yon fren nan dega ekonomik ki pral pase yo. Donk, y ap prepare, eseye prepare pou ka mete l konsa. E ou ka wè lòt mezi ke yo pran. Mezi yo diferan toupatou. Gen kote yo, y ap eseye rantre ak yon seri de lwa pou ka mete yon fren sou kesyon mortgage, yon fren sou kesyon student loan. Y ap eseye kreye de pwogram dasistans pou moun ki ap lwe kay, tou sa. Men, lòt kote, pandan y ap eseye mete fren sa yo, mete pwogram sa yo, e pran de mezi sa yo, e ki se de mezi ki nesesè pou yo pran. Lòt kote vin kreye yon ti bagay tou, yon ti pwoblèm, se ke makèt la kounye a tou, mache a li kanpe. Donk, pa fè tèt ou ilizyon, mache a kanpe. E sektè bankè la, ou pa bezwen pote boure sou li, ou kapab, si ou gon cash nan men w. Men anpil fwa kounye a moun te panse, ok, si makèt la crash, si mache a kraze, e donk, nou pral envesti. Ou pral envesti si e sèlman si ke ou gen kach an nan men w. Paske lòt pwoblèm li vin kreye endirèkteman, se ke kounye a la bank yo si a zewo enterè, yo pa pral prete w kòb, pa gen lapenn, pa gen rezon pou yo prete w kòb. Donk, e pa gen okenn lajan ke yo ka fè sou ou. E bank lan pa bliye ke bank yo nan biznis prete kòb pou yo ka gen kòb. Donk, pa gen rezon pou yo prete w kòb si ke enterè a li a zewo. Donk, yon moun kounye a ou ka pwofite vrèman achte. Donk, wi, ou ka achte, men achte kounye a pral mande tou pou gon yon kach ki disponib pou ka fè acha sa. Sa se sa. Dezyèm bagay, twazyèm bagay ke panik sa kreye tou, avèk dekapitalizasyon entans sa ki gen nan mache a kounye a, nan bous la. Envestisman pral vrèman ralanti nan jou k ap vini yo. Donk, rekapitalizasyon mache a p ap osi rapid pa rapò a dekapitalizasyon. Pandan ke dekapitalizasyon fèt vrèman rapid, men pou reenvestisman nan mache a, li p ap osi rapid. Donk, ki pral mete yon vrèman yon fren nan pwogrè ekonomik nou gen pou nou fè apre sa fin pase a. Donk wi, li p ap rete pou lontan e nou espere ke syantifik yo, y ap jwenn yon rezilta byen rapid e tout moun ki nan domèn rechèch yo, y ap jwenn yon rezilta byen rapid, yon vaksen, yon medikaman ki mache e ke lavi ka retounen nan nòmal. Men, retounen nòmal la, se fizikman, w ap kapab al travay, ou konnen w ap gen yon sètèn sekirite, si ou genyen l, si w atrape maladi a, ou konnen ou ka gen yon tretman. Men, retounen nòmal la, li p ap vrèman ekonomik, paske pwogrè ekonomik la pral vrèman lan, donk pou n ka vini rès, nan rès mwa k ap vini yo. Kounye a gen kote ki mete tout moun jiska me, donk sa vle di petèt nou gen 2 mwa, 8 semèn, e gen lòt kote ki mete l 6 semèn, donk nou ta ka di yon mwa edmi. Donk nou ta di apati de fen avril, nou pral mete l konsa. Men, kèlkeswa mezi ki ta vin pran kounye a pou reponn a viris kowona, mezi sa yo, yo pral gen anpil enplikasyon ekonomik ki gen pou vini pi devan. E kounye a la tou, nou pral gen yon lòt pwoblèm, se kounye a chanje baz ekonomik mondyal la pou gade ki kote n ap mete sa, ki jan n ap fè envestisman sa, e desizyon ekonomik sa yo, kèkfwa li fasil pou pran desizyon pou chanje l, men pou mete l kounye a nan yon lòt direksyon, sa se yon pil pale anpil ki pral fèt pou n ka deside, pou n ka chita, pou n ka deside byen, e tout sa pral yon pil analiz pou n ka deside, pou n ka mache. E pandan n ap di sa, e pa bliye ke envestisman sa a ke nou pral fè a, anpil fwa, nou pral oblije rantre nan yon lòt kote tou pou n ka asire oubyen bay yo plis yon garanti a envestisè sa yo ke èske bagay sa pa p rive ankò, ke nou pa ka vrèman fè. E pa gen moun ki ka di, pa gen moun ki ka fè pwojeksyon sa pou di ke li p ap rive ankò, e si li rive, kijan n ap reyaji, kijan n ap eseye contain. E pa bliye, sèjousi, maladi sa yo, yon fwa ke yo soti, yo vin jwenn avèk lòt maladi, yo vin jwenn avèk lòt ajan, lòt eleman, e anpil fwa, sa nou, yo vin devlope diferan strain, yo vin devlope diferan tip de maladi ankò. Donk, sa a se yon lòt bagay, e donk, se pou di tout ansanm ke konsekans ekonomik ki pral vini yo, e san bliye ke kounye a nou vrèman, e pou sa k ap pase kounye a, e atravè Etazini, e kòm yon peyi, e nou vrèman nan limit kote ke nou prèske itilize prèske tout stòk e sa nou te genyen. Alò m ap pale pou kote tankou Boston, petèt nan fason ke nou reyaji, oubyen Kalifòni nan fason ke yo reyaji pa rapò a viris la. Donk yo prèske itilize tout stòk ke sa yo te genyen. E la ankò, se pa menm, nou pa ko menm vrèman nan mitan dlo a. Nou sèlman kòmanse ladan l. E sa se twokèt la, chay la pa ko menm vini. Donk, pa ko gen ankenn tretman e nou pa konn konbyen tan tretman pral pran pou vini. Donk, ankò, e konsekans ekonomik yo pral vrèman lou e gen moun ki fè menm analiz ki di ke sa k te rive 2006, 2008 la, e sa k pral rive nan ane 2020 an, li ka pi di toujou. Paske ekonomi an p ap osi, ekonomi an vrèman frajil, e se pa a nivo nasyonal, donk se a nivo global, donk se tout kote ki frape, e reyaksyon nou diferan, gade sa k ap pase Itali. Donk li pral mande anpil tan pou ke ekonomi an, e nan tout sektè, ekonomi tout sektè frape kounye a la, donk li pral pran anpil tan pou nou ka retounen e sou ray toujou. Donk, zanmi m, rete la, e sèl bagay ke m ka di nou tout se eseye rete tèt frèt, on moun kounye a fè sa ki nesesè, e swiv mache a, swiv devlopman l, swiv kijan l ap avanse, e moun ki panse ki ap konte fè envestisman yo, li bon pou kòmanse fè, pou ta panse nan sans pou fè envestisman, men panse anpil nan direksyon ke mache a ka pran avan w fè envestisman an. Paske gen anpil, pou pa fè envestisman ki kote ou pèdi lajan. Donk sa se yon risk ke nou toujou pran nan tan nòmal, donk pou n envesti nan ekonomi an. Men kounye a la, nou pa nan tan nòmal ankò. Donk nou nan tan de kriz kounye a la. Donk si w ap envesti nan mache a, fò w konsidere kriz sa a e longè oubyen e tout dimansyon, nan kriz la nan tout dimansyon l. Donk e tout repèkisyon ke l ka poze, donk avan w fè envestisman an. Yon lòt fwa ankò, tout zanmi m yo, se te James Eliscar nan Vue sur Haïti. E nou pa bliye abòne w, pa bliye abòne w a chèn sa, e si w gen kesyon, si w gen sijesyon. Donk nou la, nou ap byen renmen sijesyon yo pou n ka kontinye analiz sa, e si posib, sektè pa sektè pou n ka gade e tout enplikasyon li nan ekonomi an. E ankò yon fwa, pwoteje tèt ou, pa bliye lave men w, prekosyon pa kapon, donk kenbe la zanmi m. Yon lòt solèy.